Prezidan, lè konsitwayen e konsitwayèn de Montréal ap tann mesaj ou, je vous invite à gravir le pupitre. Mèsi, mèsi. Mèsi. Mèsi, asseyez-vous. Mèsi, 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 asseyez-vous. Mèsi, mèsi. Merci beaucoup. Mwen remèsye. Silvouplè, silvouplè. Mèsi. Mwen remèsye Doktè Fils-Aimé pou akèy sa ke li bay delegasyon ayisyèn nan ke m prezide. M ap di kominote ayisyèn nan, lè mwen jwenn envitasyon pou m te patisipe nan G7, 7 pi gwo peyi sou latè ki pral diskite de pwoblèm chanjman klimatik lan. Pa egzanp, nou menm nou se yon ti peyi, se nou k ap sibi pwoblèm nan e poutan se pa nou ki koz li. Mwen te di chèf kabinè a, mwen p ap pase Kanada pou m pa pale a kominote a. Misye di m, prezidan, kouman n ap fè sa? Mwen te di li, se Charlevoix m kwè bagay lan, evènman ap fèt. Men m di l, chèche yon jan, fòk mwen dòmi Monreyal pou m ka pale ak moun Monreyal, pou m pale ak frè m ak sè m yo. Paske lè w pa pale, lòt moun ap pale pou ou. E jan m te di li nan kanpay mwen, Au commencement était la parole, la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. Se pa yon slogan, se pa pou m te fè frè m ak sè m yo ki nan dyaspora a, ki te rele fanmi nou, zanmi nou ann Ayiti, gen nan nou menm ki te al Ayiti al fè kanpay mwen, ki depanse lajan nou nan kanpay mwen. Jodi a, se yon angajman ke m gen anvè nou. Se pa yon pwomès ankò, paske nou mete m sou pouvwa a. Jodi a, m pa gen de chwa, mwen gen yon sèl. Yon grenn. Pou m fè ke peyi Dayiti pran yon lòt direksyon pandan 5 an manda nou ban mwen an. Li pa fasil. Daniel Joseph, konseye mwen, sot ban nou pawòl la non jan imaje. Mwen, m ap ban nou l dirèkteman. Se tankou Leta, chak aksyon ke l poze, epi ou pa wè nasyon an ladan l, ou pa wè pèp la ladan l. Se tankou Leta, se nòmal pou ke gen pwoblèm, epi Leta li menm ki ta sipoze ap pote solisyon, li pa pote l. Se tankou Leta, se pèp la k la pou fè travay pou li, men se pa Leta ki la pou travay pou pèp la. Moun ki nan sal anba yo k ap gade m la, mwen konnen akèy sa ke m resevwa jodi a, sa vle di lè òganizatè yo te prevwa fè evènman an, yo te prevwa yon sèl sal. Kantite moun ki vini an oblije nou menm k anba a, yo divize nou an de. Men fò m di nou, mwen konnen n ap gade m, e m ap di nou, aswè a, mwen kontan. Mwen kontan anpil. Paske m wè kantite moun sa yo. Kominote a 120 000 moun, mwen wè kantite moun deplase pou vin tande m, pou vin gade sa m fè. Paske si m ta fin fè 15 mwa sou pouvwa, epi pou m ta pase Kanada, pou se kanpe m kanpe pou m te fè yon diskou. Se sa k fè aswè a m pran yon desizyon. Dokimantè a k sot pase a la dire 30 minit, 33 minit pou m presize. Mwen menm, m ap fè mwatye tan ap pale ak nou pou m tande nou pito, pou m ban nou tan pou nou poze m kesyon. Paske lè yon peyi tankou Ayiti, ki genyen mèg resous. Ann pran legzanp sa nou sot wè a la. Lè mwen fin pran envestiti m 7 fevriye, m kòmanse mache atravè tout peyi a. Mwen rive nan Nòdwès, nan direksyon depatmantal. Alò m ap ban nou enspirasyon ekipman yo kote yo soti. Mwen rive nan direksyon depatmantal Nòdwès, epi mwen jwenn yon operatè, m di misye, depi kilè ou opere yon chajè, lodè, ke operatè ap touche lajan leta pou li? Misye met tèt li anlè. Misye pa menm sonje dènye fwa l te opere yon lodè. E misye ap touche kòb leta chak mwa. M di la a gon gwo pwoblèm. Yon pakèt anplwaye leta ap touche lajan leta, sa vle di lajan w, lajan taks ou. Paske fò n pa bliye, kisa nou reprezante pou peyi a? Nou reprezante 25 pousan PIB peyi a. Plis ke 25 pousan, paske nou voye an Ayiti 2,5 milya de dola chak ane. E PIB nou se 8 milya dola, sa vle di li plis ke 8,5 milya, li plis ke 25 pousan, nou ka di prèske 28 pousan. Sa vle di nou se de moun ki ekstrèmeman enpòtan. E poutan, jan Doktè Fils-Aimé sot di li, dwa nou, nou gen devwa e poutan dwa nou pa respekte. Èske konstitisyon peyi a bay moun ki nan dyaspora a dwa pou yo depite, pou yo senatè, pou yo prezidan? Non. Èske konstitisyon peyi a li pèmèt ke dyaspora a jwenn yon rejim espesyal pou l vin fè gwo envestisman nan peyi a? Non. Enben, se pou sa nou wè lè m te fè kanpay la. Paske mwen ta renmen di nou aswè a, chèche tep kanpay mwen an, 22 mwa, e m mande chèf kominikasyon m nan pou l fè yon dokimantè konsa tou, sou tout sa m te di yo. Pou nou wè pandan m ap travay la, sa m te di yo pa rapò a sa m ap fè yo. Mwen te di fòk gon eta jenero sektoryèl ki fèt nan peyi a. Paske gon bann pwoblèm, se pa prezidan an ki ka rezoud li. Paske ipokrizi a twòp anndan sosyete a. M ka fè wout, m ap met limyè, dayè m di nou sa, sa yo se pa pwomès yo ye, se yon angajman m pran. M tande moun ap pale de limyè 24 sou 24, nou pa menm bezwen pale de sa ankò. Jodi a m gon angajman anvè nasyon ayisyèn nan, m ap met limyè an Ayiti 24 sou 24, se sa m. Se yon angajman ke m pran. Men, pwoblèm dòd estriktirèl yo, nan zafè ranfòseman enstitisyonèl, nan zafè kòman pou moun viv yonn ak lòt, se nou menm. E se pou sa mwen te fè kanpay avèk les États généraux sectoriels de la nation. Eta jenero sektoryèl yo, sa l ye? Se yon mannyè pou chak Ayisyen, ke w te nan dyaspora a, ke w t ap viv ann Ayiti. Dayè, se pou sa nou wè ekip la li monte, e mwen menm mwen di sa, deba yo kòmanse nan eta jenero yo. Nou wè nan menm monte eta jenero a sèlman, gen moun ki te gen pwoblèm ak lòt, ki te fin dakò pou patisipe nan eta jenero. Answit, yo di yo pa dakò, paske gen tèl moun ki ladan. Sa vle di pou peyi a malad. Kisa pou m gen ak yon Ayisyen pou m pa chita pale ak ou? M sot fè kanpay. Gen anpil pwoblèm. Kote m ye a, tout moun konn ki kantite dosye ke nèg t ap eseye mete sou mwen. Men tout moun yo se Ayisyen. Mwen pare pou m pale ak yo tout. E m pale ak yo tout, fò m di nou sa. Paske peyi a pa kapab ankò. Nou pa kab rete pou nou ap konstwi yon divizyon anndan peyi a, pou nou bat, pou n ap divize, pou nou reye. Peyi pa konn dirije. Peyi pa konn dirije avèk medyokrite. Peyi dirije ak konpetans, ak ekselans. Kouman yon peyi, chak 100 moun k ap viv ladan, 87 moun ki pi konn li ak ekri se nan dyaspora l ye, epi jodi a, nou deside mete dyaspora a pa sou kote, kote nou pral a peyi a. Kote n pral avèk li? Kouman pou n pa kreye kondisyon pou moun sa yo ki pi konn li ak pi konn ekri, ki se Ayisyen yo ye, epi pou n deside yo menm nou mete yo sou kote? Men wòl eta jenero yo. Jodi a m mande nou, nou menm ki nan dyaspora a, cette majorité silencieuse ke mwen menm mwen te fè, m te manm majorite silencieuse sa a tou. Gon jou m te pran desizyon, m di m pa kapab ankò, m pral pale. E jou sa a, se jou m te pran desizyon m antre nan politik la. Nou wè kouman bagay yo te di. Mwen prezidan yon premye fwa. Mesye dam yo kraze eleksyon an ak mansonj. Sa vle di se yon peyi, chak tan kon nèg bezwen detwi yon moun nan aswè epi l di bon demen maten m pral kraze misye. Epi l pran radyo, sa w tande a vre pou jounen an, li elimine w. Li asasine karaktè w. Li fini avèk ou. Men èske jodi a, mwen menm mwen di nou, nou menm ki nan dyaspora, nou pral rete pasif nan eta jenero yo? M ap ban nou yon konsèy. M pa menm di nou pou n pale sèlman non, fò n agresif. Moun ki nan eta jenero sa yo, se pou yo pran avyon pou yo vin Kanada, pou yo al New York, pou yo al tout kote pou vin pale ak nou. Pou nou di men kisa n vle nou menm, men kòman nou vle peyi sa a ye, peyi Dayiti nan 25, nan 50 an, nan 100 an, men sa n vle. Paske pa gen jenerasyon spontane. Peyi n ap viv jodi a, se responsabilite, se iresponsabilite jenerasyon k pase yo. Jodi a, se responsabilite pa nou pou nou kite yon lòt peyi pou timoun tankou ti demwazèl sa, fiyèt la ki sot pote flè a pou madanm mwen an. Pou n kite yon lòt peyi pou yo, se nou k pou jodi a ki pou pran desizyon an. Pèsonn p ap pran desizyon sa a nan plas nou. Pèsonn. Dayè, si n kite se lòt moun ki pou vin pran l, y ap pran desizyon yo vle pou nou. E se pou sa nou wè, nan dokimantè nou sot gade a, gen plizyè fwa ke moun k ap pale sou li an, li di ke se grès kochon an k ap kuit kochon an. Nou konnen byen ke m ap batay avèk frè m yo, sè m yo nan kominote entènasyonal la, peyi ki konn ede Ayiti yo, paske sa fè 64 an depi peyi a ap resevwa èd. 64 an, depi 1954 yo kòmanse ede Ayiti. Dènye 10 an yo, Ayiti resevwa 10 milya 800 milyon dola. An nou gade eta peyi a, an nou fè yon ti egzèsis. Plis ke 10 pousan nan timoun ki te dwe lekòl, yo pa al lekòl. Peyi a bezwen 15 mil sal klas jodi a pou met tout rès timoun yo lekòl. Sou chak 100 Ayisyen k ap viv, gen 30 sèlman ki gen aksè a elektrisite. Sou chak 100 Ayisyen k ap viv, gen mwens ke 30 ki gen aksè a dlo potab. peyi a, nan wout entèkominal yo, pa gen 12% ki konstwi ladan l. Jodi a, m pran angajman devan nou. Mwen di m ap kite 100% wout konstwi nan peyi a pandan manda nou ban mwen an. Gen 146 komin nan peyi a. Pandan manda sa a, fò 146 komin sa yo entèkonekte. On moun ki Tibiwon, ou bezwen ale Pestèl, ou pa bezwen ap reflechi pou w di, a, èske rivyè sou Lèziwa desann? Ou pa ap reflechi bagay konsa. Se pou pran machin ou, monte l, ou monte mòn nan, ou desann Lèziwa, ou tonbe Anzdeno, ou tonbe Dam.